pa bèl li bèl, li gou tou. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Vibe Cuisine antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. N ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou abòne, ki toujou pataje videyo nou e ki toujou like videyo nou yo. Mèsi anpil mes amours. San nou pa genyen Vibe Cuisine. Jan nou kapab wè a mes amours, jodi a nou pote yon ti manje kreyòl pou ou, sòs pwa kongo, diri blan avèk pwason fri. Mes amours, manje sa tèlman bon, m kontan konnen nou tout konn fè manje sa yo, ebyen vin gade kòman ke mwen fè li. Pou mwen fè sòs pwa kongo a mes amours, nou lave pwa nou, apre sa nou mete dlo, ok, apre sa mes amours, mwen ajoute pwawo, 3 tèt lay, 3 grenn jiwòf. Apre sa mwen ajoute yon ti lwil, nou pral ouvè fou nou, nou pral kite li bouyi jiskaske pwa a kwit mes amours. Mwen konnen ke gen moun ki konn mete joumou ladan l, mwen menm m pa t vle met joumou, men m konn fè l a joumou tou. Ou menm si w vle mete joumou, ou ka toujou mete joumou. Ok mes amours. Mwen konn wè yon lòt fason ke moun yo konn fè pwa kongo mes amours, yo konn tou mete l bouyi depi o kòmansman ak kokoye. Mwen menm, mwen pa manje kokoye, ok, nou tout kapab wè sa, m pa konnen si nouvo abòne yo konn sa, majorite manje ke nou wè m ap fè yo la, nou wè m pa mete kokoye, se pa bliye m bliye, se manje m pa manje kokoye. Sa vle di ke ou menm ki konn fè l konsa tou, ou kapab fè l konsa. Gen plizyè fason ou ka fè yon manje, sa pa vle di si m pa fè l menm jan a pa w la oubyen ou pa fè l menm jan a pa m nan, li pa bon. Ok mes amours, paske chak depatman yo, chak vil yo fè manje yo diferan. La a pwa m bon mes amours, m ap brase li epi m pral blende l. Mwen pa montre nou kote m blende l, m twouve ke li pa enpòtan. Nou tout konn kòman yo blende pwa, ok. Sa se pwa ke m pa blende a, sa se ji ke mwen blende a mes amours, ok. Nou kapab wè yon gon lòt ti chodyè, yon ti chodyè non, gwo chodyè l ye wi. Sou kote nou pral fè yon ti diri mes amours, yon ti diri blan. Souvan fwa mwen wè moun yo fè diri fri, yo fri diri a avan, apre sa yo mete dlo a. M poko janm fè l konsa. Ebyen jodi a m te deside fè l. Kisa m fè? M mete yon ti pwawo fri mes amours, m pa pral nou manti, m gen lontan m pa mete ti pwawo fri nan diri. M sonje ti gou manje yo. Oh, manje a te vrèman bon. E ti diri fri an, se enpòtan. Franchman, metòd sa m ap itilize l pi souvan, li vrèman, vrèman bon. Diri a vrèman, vrèman gou. Ou menm ki poko fè l, al eseye mes amours. N ap kite pwawo a byen fri mes amours. Apre sa, n ap mete diri nou fri, n ap kite l fon ti fri tou piti, n ap desann dife a. Apre sa, lè l fin fon ti fri mes amours, n ap ajoute dlo a ladan l. Ou menm ki konn etire pwawo a, ou ka toujou etire pwawo a. Mwen menm m konn kite pwawo m, ok. M pa wè l s on pwoblèm si ke lè m ap manje, m jis etire pwawo, oubyen lè m ap separe manje a, m etire pwawo a. M pa wè l on pwoblèm. Men ou menm ki konn etire l, ou kapab toujou etire l. An atandan, pwa m ap bouyi, m poko mete anyen nan pwa a, paske mes amours, se mwen menm sèlman ki te nan kizin nan, ok. La a m ajoute dlo a ladan l mes amours. Nou pa fè anpil diri, se sa k fè nou pa mete anpil dlo. Diri Brezil se diri k bay pwoblèm. Anpil moun Brezil kapab di nou sa, diri Brezil bay anpil anpil pwoblèm. Jodi a la, ou ka achte yon mak diri ou konn itilize, ou te konn wè l bwè dlo, epi demen si Dye ve ou wè l pa bwè dlo. Ok, fè anpil anpil pridans avèk diri Brezil pou l pa pat nan men nou, pou moun panse nou pa konn fè manje. N ap ajoute yon ti sèl ladan l mes amours. Apre sa mes amours, n ap ajoute yon ti bè. Apre sa, n ap kite diri nou sèch pou nou kapab al toufe. Nan pwa a mes amours, mwen ajoute yon ti pèsi, ok. Apre sa, m ap mete yon piman ki genyen kèk grenn jiwòf ladan l. M p ap ba nou manti, m te vrèman, vrèman renmen manje a paske mwen mete tout engredyan ke m te vle mete yo ladan l. N ap ajoute bè, apre sa n ap ajoute yon ti poud magi, n ap mete sèl ladan l, mes amours. Apre sa, m kapab di, n ap kite pwa nou bouyi jiskaske li bon. Ok, mes amours, sa pral depan de moun k ap fè manje a. Gen moun ki pa renmen pwa l twò twò près. Gen moun tou ki renmen pwa l près. Mwen menm m pa renmen lè pwa m twò dlo a, m pi renmen lè l près la, mes amours. Ou menm ki renmen li on jan dlo a, ou ka toujou kite l paske se ou k pral manje l, ok. La m ajoute bè lan, mes amours, m ajoute poud magi an nan diri an tou, m ajoute bè lan tou. Epi, mes amours, nou pral kite li bouyi. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la men ki toujou ap gade ti videyo nou yo, kisa w ap tann pou abòne avèk paj nou an? Si ke ou renmen videyo nou yo, ou renmen ti resèt nou yo, ou renmen ti konsèy nou yo, vini, vin fè pati de fanmi an, vin fè pati de Team Vibe Cuisine nan. N ap kontan anpil anpil mes amours. N ap di byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo, byenveni mes amours nan Team Vibe Cuisine. Jan m toujou di an, depi ou nan Vibe Cuisine, ou p ap regrèt, w ap aprann anpil resèt, anpil bon bagay. Ok, e n ap di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo ki toujou pataje videyo nou yo, ki toujou like videyo nou yo, e ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou. Mèsi anpil mes amours. San nou, pa genyen Vibe Cuisine. Si w rive nan pati sa, ou poko like videyo a, ou poko pataje li, stop li, pataje videyo a, like l, mes amours, n ap kontan anpil. Depi w renmen videyo a, fè sa. Pataje l, like, epi kite yon ti kòmantè pou nou, pou di nou ki kote w ap swiv nou, epi kijan ou konn fè sòs pwa kongo. La mes amours, diri m kòmanse sèch, ok, m ap brase pwa m paske m wè pwa a prèske bon. M pa konnen kòman ke nou konn fè sòs pwa kongo. Mwen menm se yon moun, mwen tèlman renmen gou sale sikre a, se yon bagay grav. Sa vle di, sòs pwa kongo a depi l pa gen ti sik la ladan l, wo, m wè l manke. Ok, m pa di tout moun pou yo mete sik nan sòs pwa kongo yo, men mwen menm, fòk m manje l avèk sik. Depi m pa manje l avèk ti sik la, m santi l manke. Ok, n ap kite pwa kongo a fin bon nèt. Lè pwa kongo a fin bon, mes amours, n ap brase li pou n wè si gou an nòmal, si sèl li ok, tout bagay gentan bon. Apre sa, mes amours, n ap ajoute yon ti sik. Li pa bezwen anpil anpil sik, n ap ajoute yon ti sik tou piti pou l ka bay gou sale sikre a. La, m ajoute ti sik la. Ou la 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 la! Se pa bèl li bèl, li gou tou. Mes amours, men pla final la, ok. Mwen pa t montre nou kote ke m ta fè pwason an, paske nou genyen resèt pwason fri an sou paj la deja, ok. Ou mèt ale nan tout videyo nou yo, w ap jwenn resèt pwason fri a. Se menm metòd la ke nou itilize, ou ka toujou al gade li. Men pla a mes amours, se koupe dwèt. Mwen espere ke ou te renmen ti videyo a. Pa bliye kite yon like, kite yon ti kòmantè pou nou. E fè sa k pi enpòtan, pataje videyo a. N ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Bye bye, à la prochaine. Ciao, Vibe Cuisine.